Byen, nou remèsye Bondye ki fè nou gras yon lòt fwa ankò. Jodi a nou tounen pou yon lòt videyo oubyen pou yon lòt fòmasyon tou nèf. Nou salye tout zanmi TikTok yo, tout zanmi sou gwoup WhatsApp yo, tout zanmi YouTube yo, nou salye w trè trè fò. Nou salye prezans Bondye nan lavi w. Nou di Bondye yon gran mèsi pou ou menm ki rejwenn nou ankò yon lòt fwa jodi a, pou nou kapab kontinye avèk seri de fòmasyon nou yo. Byen, yè nou t ap pale, jan nou te di la, jan nou te di a, nou t ap pale yè de pwoblèm e eprèv, ki diferans ki gen antre pwoblèm e eprèv. Answit, nou t ap pale de 9 sin k ap pwouve w lè Bondye pral delivre w, jan nou te di w la, latè pa vid, jan w panse a. Non, latè pa vid. Se okòmansman latè te vid. Men aprè, latè vin pa vid. Poukisa? Tout sa, tout mesaj ke Dye vle fè pase sou latè, Dye toujou gen de mesaje. Lòske Dye pa vle itilize yon imen, yon pyebwa, yon bèt, yon nenpòt bagay, lòske Dye pa vle itilize l, Dye itilize de sin, de sin, de sentom. Wi. E sa k fè la Bible di, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre manière. Nan tantôt d'une manière, Dye ka itilize yon pyebwa. Dye ka itilize yon moun. Dye ka itilize yon moun fou. Gon yon sèvitè k di, li menm, lòske Dye pral beni l, men l pa kwè, li santi l izole nan Bondye a. Li santi l abandone nan Bondye a. Li degaje l la, konprann, li fè yon dènye priyè pou Bondye a ta tou touye l pou tout bagay fini. Epi l di w se yon moun fou. Pandan l sot fè dènye priyè sa, li di w se yon moun fou li kwaze, ki di l wè ou menm ou se yon milyonè, ou se yon milyonè. Sa vle di moun fou a pwononse sou li. Fèmen mikwo a sè Andre. Fèmen mikwo a. Sè Andre, mikwo a, sè Andre. Mèsi anpil. Vwala. Sa vle di, yon moun fou pwononse sou yon moun. Yon moun fou pwononse sou yon sèvitè Bondye. Pandansetan moun fou ap fè tout lòt moun kouri, kan l rive sou sèvitè a, li di sèvitè a, ou wè ou menm, ou se yon milyonè. E sèvitè a panse lavi l tèmine, pase pou yo ta l wè l ap viv nan Bondye a. A tout Bondye a. Se sa nou anseye nan fòmasyon an. Ou ka gen Bondye a nan pla men w epi n'empêche pas ke sa ale mal pou ou. N'empêche pas que ça ne va pas. Pa a tout Bondye a. Ou bezwen konnen Bondye a, konprann Bondye a, e konn kòman Bondye a fonksyone pou evite ke ou fè anpil kòve. Byen, yè nou t ap pale anpil de fòmasyon ki te fèt yo, de 9 sin k ap pwouve w lòske Bondye pral delivre w. Sin sa yo, ce sont des éléments que Dieu itilize menm. Des éléments que Dieu itilize pou l kapab voye pote des mesaj ba ou, men sèvitè sin yo dwòl, wi sin yo dwòl, sin yo dwòl. Labib di lòske montay Jeriko a, lòske l ta pral, montay la pral, ta pral tonbe, e montay la li vin grandi sou mesye yo, li vin grandi. Enben, piske l vin grandi, mesye yo, yo santi yo efreye, yo santi yo pè, yo santi ke yo ta dwe leve kouri, paske jan yo wè l la sanble l p ap tonbe. Enben, sètènman, se lè a k rive pou l tonbe. C'est pour cette raison que la Bible avait déclaré, si les méchants croissent comme l'arbre, c'est pour être anéantis à jamais. Si w wè mechan yo ap pouse kò yo konsa, se pou yo pral mouri talè. Yo pral mouri talè. Yo pral mouri talè. Sèvitè a di, ou wè nou pa bezwen fatige nou. Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Gen mechan ou wè k ap pouse kò l, li pral mouri talè. Se Labib ki di l, se pa mwen. E sa k fè, nou t ap pale de 9 sin k ap pwouve w lòske Bondye pral delivre w. Byen, mes chers amis, jodi a, nou pral pale w de kèk sin, nou pral pale w de kèk sin oubyen kèk sentom k ap moutre w sètènman, si pa egzanp w ap viv sou latè, gen, yè nou t ap pale de pwoblèm, de pwoblèm, de eprèv. Menm jan an tou jodi a, nou pral pale de kèk sin ou kèk sentom k ap pwouve w lòske, pa egzanp, w ap viv sou latè, ou gen yon pwoblèm, men pwoblèm nan, pwoblèm ou genyen an, se pa yon pwoblèm ki senp. Ou pat gen chans, fèmen mikwo a, silvouplè. Ou pat gen chans tonbe sou yo, sè Exime. Ou pat gen chans la yè avèk nou. Lòske nou t ap pale de 9 sin k ap pwouve w lòske Bondye pral delivre w. Byen, se de sa nou t ap pale yè. E answit, jodi a nou pral pale w de sin oubyen de sentom k ap pwouve w lòske w ap viv sou latè, gen bagay ou santi li pa osi senp ke jan w panse l la. Li se yon sin ki anonse w ke ou gen yon moun ki leve dèyè w, gen yon moun k ap fè maji dèyè w, ou bezwen aranje w. Poukisa? Yo di premyèman, pou yon moun fè maji dèyè w, pou maji a pase, il faut qu'il existe une porte ouverte. Demen si Dye vle nou pral pale de pòt ouvèt la. Se alèd de pòt ouvèt la, nou pral eksplike w kòman ou ka enstale, si w gen kapasite pou fèmen pòt la, kòman ou ka enstale yon anti maji nan fwaye a, nan fwaye w, nan biznis ou, peu importe, epi alèd de anti maji sa, kounye a yo di, Yo di anti-maji a, ki sa l ye? Anti-maji a, yo di ki sa l ye? Anti-maji a, se yon ansanm de teknik, se yon ansanm de teknik ki pèmèt ou gen kapasite pou devye, envèse, anile ou absòbe les sorts des adversaires. Anti-maji a, ki sa l ye? Se yon ansanm de teknik k ap pèmèt ou devye, envèse, anile les ou absòbe les sorts de l'adversaire. Se sa anti-maji a. E sa fè nou di w, lòske ou pral, pou w gen kapasite pou w gen kapasite pou w enstale yon, oubyen fèmen yon pòt ki te ouvè, pou w enstale yon anti-maji nan fwaye w, sa vle di, sa se yon, sa se pa yon mens afè. Demen si Dye vle nou pral pale de li, kòman w kapab aktive yon anti-maji nan fwaye w. Yo di anti-maji a se yon ansanm de teknik k ap pèmèt ou devye, anile, envèse ou absòbe les sorts des adversaires. Gen bagay ènmi an fè w, fò w gen kapasite pou ou konprann, ou konn wè machin yo, machin resan yo. Lòske w ap kondwi machin nan, epi machin nan, li pase sou yon gwo wòch wi, bagay pou gwo wòch la ta fè kawotchou a avèk anba vant lan fè yon sèl wi, epi w tande, li remate sou li. Paske resò a bon, li absòbe. Sa vle di nan sans sa, resò a bon. Enben, kretyen e konsa l dwe ye. Gon pakèt bagay yo inyore nou de yo oubyen nou inyore yo. Men non, kretyen an, li dwe gen, li dwe ka absòbe oubyen li dwe gen bon resò. Bon resò, menm si l pase sou wòch la, pou wòch la pa gen kapasite pou l fè l anyen. E sa k fè Labib di, nan Ezayi 43 vèsè 2, Labib di, menm si n ap mache nan mitan lanmè, nan mitan dlo, dlo a pa gen aksè pou l kouvri tèt nou, sèke nou gen bon resò, nou gen bon resò. Menm si n ap mache nan mitan flanm dife, kawotchou nou pa dwe gen anyen. Nou mèt ap mache nan mitan flanm dife, nou pa gen dwa atenn, nou pa gen dwa gen anyen, nou pa gen dwa gen yon bagay ki pi mal depase. Poukisa? Paske Bondye tou ba nou de resò, Bondye tou ba nou de resò, kote menm si nou mate wòch la, men atenn nou, non. Se sa Labib di. E sa k fè, lòske nou pral pale w, demen si Dye vle nou pral pale w de kòman pou enstale anti-maji a, ki se yon teknik ki pèmèt ou devye e envèse, anile maji a, lòske yo fè l, gon teknik tou, jan w wè ougan yo fè maji a, gon teknik tou ki ka pèmèt ou anile maji a. E gen moun ki anile maji a par lapriyè. Tout sa yo nou pral pale de yo demen si Dye vle. Gen moun ki anile maji a, yon maji yo fè dèyè l, li anile l par lapriyè. Gen moun ki anile maji a, li envèse l oubyen l anile l. Lè yo di lòske ou envèse maji a, se lòske moun nan fè maji a dèyè w, epi kisa w fè? Ou menm ou sèlman gen bagay pou w di la, gen deklarasyon pou w fè, ou fè menm maji a al nan pla men mèt li. Menm maji a al nan pla men mèt li. E ou ka voye l pi frajil ankò. Ou konn sa k dwòl? Men sa mwen renmen nan Bondye. Ou konn sa k dwòl nan maji a? Ou wè moun ki fè maji a? Ou menm maji a vin jwenn nan, tankou mwen menm, ban m pran egzanp sou tèt mwen. Tankou mwen menm, si yon moun fè yon maji, li voye l ban mwen. Ou wè si m voye l ba li, pou li maji a ye, li p ap ka kenbe l. E sa k fè, si yon moun fè yon maji dèyè m, m sorry pou li. Si l fè l, lòske mwen m jwenn li, si m kenbe l, m ap voye l ba li ankò. Lè m voye l ba li, li p ap ka kenbe l. Paske mwen menm m ap met sou li. Li p ap ka kenbe l. E sa k fè nou pral eksplike w. Yo di lè sa a mwen menm, mwen envèse maji a. Mwen envèse l. M gen kapasite m envèse l. M pa anile l, m envèse l. M fè l alenvès. Sa vle di, li te voye l ban mwen, mwen menm, m fè l alenvès. Nan sans sa, yo di yon moun ki ka fè yon aksyon konsa, se yon moun ki gen kapasite. Paske, e sa k fè yo di anti-maji a, se yon teknik ki pèmèt ou devye oubyen envèse oubyen anile maji a. Se li menm ki la pou sa, ou kapab enstale l nan fwaye w. Depi w gen kapasite, ou ka enstale l nan fwaye w. Wi, tout moun ka bwase maji, men sorry. Gen moun ou bwase maji dèyè l, w ap mouri otomatik. Si w pa chanje, w ap mouri otomatik. Byen, n ap eksplike nou tout sa yo demen si Dye vle. Men jodi a, nou pral pale de, kounye a, si yo ka fè tout sa avèk maji dèyè m, mwen ka envèse l, mwen ka anile l, maji a wi. M ka fè tout sa a maji a wi. Sa vle di, mwen pran maji a, m fè l sèvi yon balon. M ka envèse maji a nan dèyè menm mèt li ankò. E si m envèse yon maji dèyè menm mèt maji a, l te mèt te yon ougan. Depi l kenbe maji a, mwen m ap kouri mwen menm. Depi l kenbe l, m ap kouri. Paske mwen menm depi m voye l ba li, m ap met sou li. M ap met sou li, li p ap ka kenbe l. Nan sans sa a, si maji a, nou ka fè tout sa ladan l. Yo di nou ka devye l, nou ka envèse l, nou ka anile l, nou ka, ou konprann, nou ka absòbe maji a, nou ka fè sa nou vle sou maji a, paske nou gen de rechan, nou gen chòk absòbè nou menm, nou kapab absòbe sou maji a, nou pa gen okenn pwoblèm nou, lè kretyen. Kounye a, demen si Dye vle m pral di ou, sa k fè maji a atenn ou. Sa k fè w konnen l atenn ou. La Bible dit, c'est parce qu'il existe une porte ouverte. Men kòman maji a atenn ou wi. Sèlman, il existe une porte ouverte. A lèd de pòt ouvèt la, le dyab jwenn aksè. Maji a atenn ou. Ou wè kòman maji a atenn ou? Pe enpòt moun moun nan te ye a, li te mèt te pastè, li te bishop, li te evèk, whatever sa l te ye a, depi maji a atenn ou, Il existe une porte ouverte. Demen si Dye vle ou pral wè tout sa map di w jodi a la. Ou pral wè tout. Se yon ti rale m ba ou. Vwala. Ann al gade kounya a, sa k maji a. Sa k maji a. Si anti-maji a, se yon teknik ki ka pèmèt mwen devye maji a. Mwen gen kapasite pou m devye maji a. Pou m anile maji a. Pou m envèse maji a. Pou m ponpe sou maji a. Yo di lòske w absòbe sou advèsè a, w absòbe sou maji a, kòman w konnen l ye? Tankou pa egzanp, yo ka met yon poud pou mwen devan kay mwen, epi mwen m moute sou li, mwen m jwe boul sou li, m fè sa m vle sou li. Sa se sou bil mèt li. Se li k konnen se yon ayè m te wè w, men pou mwen menm non. M fè sa m vle sou li. Yo di lè sa a, m absòbe, m absòbe sou li, paske mwen gen kapasite, men nenpòt moun pa ka fè l. Byen. Kounya a, men sèvitè, maji a, se yon lè, se yon bagay ke moun pa twò ka defini oubyen pa twò ka konprann. Paske se yon bagay ou pa ka konprann li. Imajine w yon moun bwè yon medsin sou non w, yon medsin li bwè avèk de twa mo l di nan bouch li, epi medsin nan vin pase w Etazini. Medsin nan vin pase w Kanada. Medsin nan pase w Chili. Medsin nan pase w Brezil. Men kòman w pral konprann bagay sa? Yon maji se yon bagay franchman bon, bon moun pa ka konprann. Men kòman yon moun bwè yon medsin Jeremi, medsin nan al pase yon moun Etazini e moun nan mouri tout bon vre? Moun nan pa gen chòk absòbè. Li vid. Li vid. Gon pòt ki ouvè, li pa fèmen. Demen si Dye vle, nou pral di w kòman w ap fèmen pòt la e kòman w ap enstale anti-maji a nan fwaye a. Penpòt jan yo bwase maji a, yo mèt bwase l a koulè yo vle, sa y afè pa yo. Anti-maji a, li pèmèt ke ou devye maji a, ou envèse maji a, ou anile maji a. Byen, e kounye a, si yo fè maji a dèyè m, sèvitè, ki sin k ap pwouve m ke m gon maji k ap bwase sou non m? Jodi a, an nou pale de sa. Demen si Dye vle pou m ka di w sa w ap fè a maji a lè yo voye l ba ou. Maji ou tande nèg yo al depanse pil kòb fè a. Lè yo voye l ba ou, m ap di w demen si Dye vle kisa pou w fè avè l kounye a. Ann ale. Ki sin k ap pwouve m lòske yo fè maji a dèyè m kounye a? Paske m wè m gwo, m wè m manje, m wè m dòmi. Men kounye a sèvitè, m wè m priye, m al nan misyon sèvitè. Men kounye a ki sin k ap montre m ke m ap viv yon moman la a gen maji k ap bwase sou non m? Ki sin k ap montre m sa? Ann al gade. Yo di konsa, tout sin oubyen sentom k ap pwouve m lòske y ap bwase yon maji sou non m, li diferan ak lòske Satan oubyen dyab rasyal leve dèyè m. Sin oubyen sentom k ap montre m ke lòske y ap bwase yon maji dèyè m, l ap parèt diferan avèk lòske dyab rasyal leve dèyè w. Li parèt diferan. E tandiske yè nou t ap pale de pwoblèm ak eprèv. E lè w gad pwoblèm ak eprèv, ou wè yo zanmi, ou wè yo se frè, ou wè yo se sè. Men tandiske, si w al defini pwoblèm, yo di kote pwoblèm nan sòti a, rezon k fè l egziste a, sa k vin avè l la, li rezilta l egal a lanmò. Ou wè yon bagay? E poutan yo di, eprèv, kote eprèv la soti a, rezon k fè l egziste a, sa, repons li oubyen egalite l, li egal a devenir. W ap devenir. Yo di, ou tande sa yo di? Sa vle di, kote eprèv la soti a, men ki tranpe nan eprèv la. Moun ki vini avèk eprèv la, yo di kounye a, rezilta l, li egal a devenir. W ap devenir yon bòs, yon patwon, moun, sa w wè w ap sibi jodi a, l ap chanje, ou ka yon bòs, ou ka yon patwon, etsetera, etsetera, etsetera. Sa vle di, nan sans sa, gon diferans antre pwoblèm ak eprèv. Yon moun ki nan yon pwoblèm, pwoblèm nan ka parèt san fen si li pa chanje fizi l depo l, Rezilta pwoblèm nan, pa rapò a kot pwoblèm nan soti a, pa rapò sa k vin a pwoblèm nan, pa rapò sa k pèmèt pwoblèm nan egziste a, rezilta pwoblèm nan ap bay lanmò, si l pa repanti, l pa konvèti. E pou otan, si l pa konvèti e repanti. E pou otan, eprèv la, moun ki vin a eprèv la, rezon k pèmèt eprèv la egziste a, Definisyon yo bay pou eprèv la, ki se epwouve, yo di nan sans sa a, tout moun k ap pase anba eprèv, li sijè a debloke, delivre, pase, vole anlè, posede, tout bagay. Sa vle di moun sa a, li, tout tristès li yo pral chanje an jwa. C'est pour cette raison ke otè a di, Dieu change l'hiver en été. Sètadi, lòske moun nan nan eprèv la, li an ivè. E sa k fè nou pral pale, m pa konnen, semèn nan nou ka pa gen chans, demen si Dye vle dènye jou, nou ka pa gen chans. Lè m di dènye jou a, dènye jou pou fòmasyon. Lòt jou, vandredi se fòmasyon sur la prière. Demen si Dye vle, m ta dwe pale de kòman w ap fè pou enstale anti-maji a, e pou kisa, kisa ki pèmèt pòt la ouvè, ouvèt, pòt la ouvèt pou l bay aksè a maji a, e ou pral gen nesesite pou enstale anti-maji a lakay ou pou pa pè, pou w kapab devye. Sa yo di anti-maji a ye, se devye, anile, envèse, absòbe sou maji a. Sa vle di maji a vin pa anyen kounye a. Ou wè tout gwòsè ou wè maji a ye a, ou menm ki ba li gwòsè a. Yo di tout wotè ou wè maji a ye a, se ou k ba l wotè a. Gon mesye m konnen, li pa konvèti non. Li malfèktè tou. Malfèktè parèy li vin met poud pou li devan pòt lakay li. Lè l moute sou poud la, li di, gade mesye, gade moun yo pran. Kiyès moun sa k ap mache a farin sa k lage l devan pòt la? Malfèktè parèy li vin met poud pou li pou yo touye l, paske malfèktè li ye tou. Lè l leve, li moute pye bòt li sou farin nan, li pile poud la. Li di, kiyès moun sa? Li byen konnen poud yo vin mete pou yo touye l wi. Li di, kiyès moun sa vin lage farin sa devan pòt la? Moun sa e bliye l bliye pa achte l achte farin sa, li lage l devan pòt la. Li absòbe. E sa wi. Se sa kretyen gen kapasite pou l fè sou poud la. Misye absòbe sou poud la wi. Yon malfèktè, yon lòt malfèktè vin touye l paske l anmède moun twòp wi. Li moute sou poud la, l absòbe. Se sa mwen avè w pral bezwen fè. Demen si Dye vle, nou pral moutre w kòman pou absòbe sou poud la, pou absòbe sou maji a. Yo mèt al bwase l ka nenpòt ougan, yo mèt al tou al pran lisifè, bwase maji a, ou ka absòbe sou li. Labib di anpil bagay ke m p ap gen chans eksplike w nan yon jou. Ni nan 2 jou, ni nan 3 jou. Kòman ou ka absòbe sou maji a? Anpil bagay. Byen, kounya, sin k ap demoutre m ke sa k ap travèse m nan, paske m te di oparavan, tout sa k ap travèse w nan lavi, fò w chèche konnen l. Menm si yon peche w te fè w ap peye, mon frè, chèche konnen l, l ap itil ou. Poukisa? Imajine w ke w pa konnen l, w ap fè kòve? Bon, lè w priye, sa w di? Imajine w yon moun, y ap fè maji dèyè l. Li pa konnen si e maji y ap fè dèyè l. Lè l priye, sa l di? Li priye pou dyab rasyal. Non! Se yon maji y ap bwase sou non w. Se pa dyab rasyal. Kounye a, kòman Bondye pral reponn priyè sa a? C'est pour cette raison que la Bible avait déclaré, lorsque nou priye, nou priye. Lorsque nou priye, nou priye mal. Enben, piske nou priye mal, Dye pa tande. Dye pa di anyen. Dye p ap reponn. Nou priye mal. M te anseye sou sa avan yè, m pa bezwen nan ba nou pasaj anyen ditou, m te anseye sou li deja. Mentenan, kounye a si, sèvitè, si se konsa sa ye, depi y ap fè maji dèyè m, mwen dwe konnen. Lòske m annafè a dyab rasyal tou, mwen dwe konnen. Lòske m annafè ak Bondye tou le tout pwisan, mwen dwe konnen. Men, kòman si w pa konnen, kòman w ap lapriyè? Yon moun y ap fè maji dèyè l, l ap priye pou dyab rasyal. Seyè dyab rasyal sa a, o non de Jezi, m pete fyèl li nan tou bwa. Non! Se pa dyab rasyal, se yon maji. Men kounye a, kòman l fè konn si se maji? Kòman l fè konn si se maji? Li pa konnen. Tout sa w ap travèse sou latè, penenpòt se ou k te antò, se ou k te vòlè bagay moun nan, se ou k te fè Bondye fache a, se ou k fè Bondye ap peze w konsa, pito w konnen. Pito w konnen. David peche avèk Batcheba, li konnen, l okouran. David ap peye l nan sann dife, men l konnen. David woule nan sann, li konnen. David ap jemi pou l mande Bondye padon, l okouran sa l fè a. Ou dwe okouran. Penenpòt se yon peche ou t ap peye, chèche okouran, l ap bon pou ou. Se sa n ap anseye jodi a. Ki sin k ap montre m kounye a, se pa dyab rasyal, se maji. Ki sin ki pral montre m sa? Yo di gen plizyè sin ki ka parèt devan m, ki montre m moman sa a, jan w wè m ap viv la, jan w wè bagay yo prale pou mwen an, se pa dyab rasyal, se maji. Anpil sin parèt vin di sa. Sin sa yo oubyen sentom sa yo, yo vin parèt kòm dè mesaje. Kòm dè mesaje. C'est pour cette raison que la Bible dit, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre manière. Dye ka itilize dè sin kòm mesaje. Dè sin, wi. Gade sa yon mesaje. Dè sin kòm mesaje. Sin nan vin di w ke, ou wè moman sa a, sèvitè, ou wè priyè w ap fè a, li pa bon non. Ou wè aktyèlman la a, se son maji wi k ap bwase sou non w. Ou pa wè toutan w ap kouche a mò? Ou pa wè toutan mò ap met manje nan bouch ou? Ou pa wè toutan mò ap kouri dèyè w? Ou pa wè toutan ou kouche sou menm kabann ak mò? Son maji y ap bwase sou non w. Ou menm sa w di lè w priye? Seyè, nan tou bwa sa a, e la koulèv rasyal la ye, e la dyab rasyal la ye. Non, se pa dyab rasyal. Kounye a, li bon pou m eksplike w kilè w ap sibi yon pwoblèm dyab rasyal e kilè w ap sibi yon pwoblèm se maji. Fò w konn tout wi. Fòmasyon sur la Bible oblije ba w tout ti detay nèt. Poukisa? Pou evite ke w fè kòve nan priyè yo. Pou evite ke w fè kòve. Sèvitè, kòman m ap santi lè se dyab rasyal k ap enmède m? Kòman m ap santi lè se maji y ap fèmen m sou non m pou yo elimine m? Kòman m ap santi sa? Yo di gen anpil sin ki ka parèt sou lavi w ki demontre w ke nan moman sa a, se pa dyab rasyal non k ap aji. Se yon maji y ap fè sou non w. Maji sa a, y ap bwase a, se yon maji yo fè pou atenn ou. Kounye a ou menm, yo di ou menm kounye a ki resevwa maji sa a oubyen ki ap viv, k ap sibi maji sa a, Men sa w ta dwe fè, ou ta dwe gen kapasite, oubyen ou ta dwe gen yon anti-maji enstale nan ou. Yo di anti-maji ki enstale nan ou a, li la pou l devye, envèse, anile, absòbe sou maji a. E si sa pa fèt konsa, sa k vin pase? Men sa k vin pase. Maji sa a kounye a, li pral atenn ou. Paske ou pa gen okenn kapasite pou w devye l, envèse l, envèse l ki vle di voye l ba mèt li, anile l oubyen di a m pap touye moun nan, m pap voye l ba mèt li, m jis anile maji a. Men l ap refè l ankò. Mwen m ap voye l nan plamon, m pap touye w avè l non, m ap voye l pou kenbe l, pou kenbe l. M ap voye l epi kenbe l. Depi m voye l ou kenbe l m kouri mwen menm. Pase ou fè l, e paske ou vle fè m mal, mwen m pap fè w mal non, men m ap voye l, m ap met sou li, m voye l ba ou pou kenbe l. E sa yo di anti-maji a ye. Anti-maji a, li pèmèt ou, se yon teknik ki pèmèt ou devye maji a, anile maji a, envèse maji a, absòbe sou maji a. Pran maji a pou pa anyen. Pran maji a kòm yon fatra. M toujou di nou sa, si nan dòmi, nou wè yo fè nou yon seri de bagay, absòbe sou li. Pran l kòm si se ryen netè. E pa levanjil pou nou pran kòm si se ryen netè non. Se sa yo fè nou nan dòmi an, si se yon maji k bwase k fè pou yo vin anfle, ki fè pou yo vin gwo. Kounye a pran sa yo fè a kòm se ryen netè. Lave l a nenpòt dlo, nenpòt dlo. Ou pa bezwen achte lwil sent, lave l a nenpòt dlo. Ou konn sa sa vle di? Ou minimize sa k fèt la. Se sa yo di anti-maji a ye. Anti-maji a tou, li ede w devye maji a, anile maji a, envèse maji a. Kisa w vle fè nan tout sa yo menm? Si w moun ap fè, si w moun bwason maji dèyè w, sa w vle fè? W anile l. Si w anile l, li ka refè l ankò. Paske toutotan l manyen lajan, ou wè moun sa, toutan l pa touye w, li p ap rete. E toutotan l manyen kòb, l ap bwase maji a. E sa fè yo di, kòm yo di anti maji a, yo di w sa l ye, kounye a ou menm k ap chwazi kounye a sa w vle fè ak maji pa w la. Maji yo bwase sou non w lan, sou non fanmi w lan, sa w vle fè avè l. Envèse l, anile l, devye l, absòbe sou li, pran l kòm fatra, sa se a ou menm de deside. Byen, kounye a, sin sa yo k pral parèt lakay mwen an, ki pral fè m konnen ke y ap bwase maji sou non m nan, yo rele yo mesaje. Yo se mesaje pase se yo pa ka pot tèt yo vini pou kont yo. Se voye yo voye yo vin di m, ou wè ou menm, ou wè jan w wè w santi w la sèvitè, jan w wè w santi w la, se yon maji wi k ap bwase. Sin sa a se mesaje li ye. Li se yon mesaje. Li vin anonse m ke gon maji k ap bwase sou non m. Men kounye a, piske gon maji k ap bwase sou non m, kounye a m bezwen aranje m. Si m pa t gen anti maji a, fò m mete l, fò m enstale l. Paske anti maji a se yon teknik yo di ki la pou l devye, anile, envèse, absòbe. Nan sans sa a, mwen dwe genyen l kounye a. Ou wè obligasyon pou tout moun ki, tout moun nèt k ap viv nan levanjil bezwen anti maji a. Li kont maji k fèt la, l anile l, li devye l, li anile l, li devye l, li envèse l. Li fè l alenvès. Mentenan, lè sin sa yo vin kote m, yo vin di m ke Sè Jakòb, sè Jakòb ou wè l al rayi w wi, men sa l ap bwase sou w. Alò mwen di sè Jakòb, men li p ap di w, sin yo p ap di w kiyès. Paske sin yo ap di w wè epòk ou ye a, se pa dyab rasyal k ap fè w sa, se yon maji k ap bwase. Yo di se lòske mwen kòmanse wè, mwen kapab gen de maladi k ap rantre sou mwen, soti sou mwen, rantre, soti, rantre, soti, menm si m al ka doktè, li posib pou doktè pa wè anyen. E pa li posib, doktè p ap wè anyen. E l posib pou lajan m boule, lajan boule, lajan boule, lajan boule, doktè ap kontinye pa wè anyen. Yo di lè sa a, sa se yon sin ki vin anonse m. Ou wè dosye w la, li pa pou doktè non. Dosye w la, se yon dosye menm yo voye vin atenn ou. Sèvitè, e pa dyab rasyal k ap fè sa? Non, e pa dyab rasyal. N ap eksplike w, si m pa gen tan jodi a, petèt demen si n ap eksplike w kilè dyab rasyal aji. Poukisa dyab rasyal aji? Kòman dyab rasyal aji? Kilè l aji? Poukisa l aji? Kòman l aji? E kilè yo bwase maji dèyè w? Moun ki bwase maji dèyè w la, yo di li bwase l pou yon rezon byen detèmine. Dyab rasyal tou, lè l reyaji, li reyaji pou yon rezon byen detèmine. Men kounye a, nou pral konpare reyaksyon yo. Yo di, si m ap plede malad, m ap plede malad, Depi Sendomeng. E Maga Cabro depi Sendomeng. Bondye beni w sè Maga. Byen, jodi a, alò, jodi a n ap pale de sin oubyen sentom ki kapab montre w lòske ou genyen bagay k ap bwase sou non w, otreman di maji. Se sa k fè demen si Dye vle nou di nou pral montre w kòman pou w enstale yon anti maji swa nan vi w oubyen nan fwaye w, lòske maji a vini pou w devye l, anile l, envèse l, se de sa n ap pale jodi a. Men demen si Dye vle nou pral pale de dezyèm pati nou pale la a, ki se devye maji a, anile maji a, envèse maji a, absòbe sou maji a. Demen si Dye vle nou pral pale de li. Jodi a n ap pale de kòman w santi maji a, kòman w resevwa maji a, lè yo fè l, kòman w resevwa, ki sin, ki sentom ki bat ou, kòman w santi w ye lè yo fè maji a. Yo di lè yo fè maji a, li kapab posib pou w gen yon maladi san fen. Maladi san fen. Tanto l ka tèt, tanto l ka je, tanto l ka zòrèy, tanto l ka nen, tanto l ka vant, tanto l ka nenpòt maladi. Mwen pa ka pèdi tan pou m site paske l ka nenpòt maladi. Kounye a, kòman m ap fè dekouvri paske tout moun nèt fèt pou malad? Kòman m ap fè konnen maladi sa a? Yo di m ap rekonèt maladi sa a paske l ap depase doktè Eric Joseph. Yo di m ap rekonèt maladi sa a, paske l ap pi gran ke doktè. Yo di, doktè yo, alò, syantifik yo di, doktè yo, yo gon limit. Tout jan w wè doktè yo ap fann moun, fann tèt moun, pran mwèl moun nan, chanje kè, doktè yo gon limit. Yo di mouvman sa a, l ap vin pi gran ke doktè a. L ap sipase doktè a. E sa k fè demen si Dye vle ou pral aprann kòman pou ou menm pou sipase maji a. Pou sipase l. Lòske ou sipase l, ou enstale anti maji a, ki se, ki la pou, ki se yon teknik ki k ap pèmèt ou devye maji a, envèse maji a, anile maji a. Sa vle di, nan sans sa a, yo di si m wè m ap plede malad, doktè pa ka detèmine maladi a. Se pa dyab rasyal. Majorite fwa yo, se pa dyab rasyal, se yon maji ki bwase. Yo di maji sa a k bwase a, li ka bwase pa nenpòt moun ki te rayi w, ou pa konnen. Si w bite l, l ap manje avè w. Si w bite l, l ap manje avè w. Moun k ap bwase maji a. Si w bite l, ka rekonèt, li rekonèt ou, l ap manje avè w, tout bagay nèt, men ou p ap konnen paske li sèlman li bwase maji a. E sin ki vin di w sa a, sentom ki pot mesaj la ba ou a, li pa tripotay. Li sèlman ba w mesaj la, men l p ap di w ki moun k ap fè sa. Ou menm, relasyon w ak entimite w ak Dye ka di w kiyès. Tankou, si yon moun fè yon maji dèyè m, dja si sa pa enterese Bondye, si Bondye wè se ryen netè li ka pa chwazi di m kiyès. Men relasyon m ak fonksyònman m, entimite m ak Dye ka di m, e Josette wi ki fè maji a. Se Jacob ki fè l. Sa se entimite m ki fè m konnen l. Entimite m ak Bondye. Fonksyònman m ak Bondye. Relasyon m ak Bondye. Men, pa janm atann ke mesaje a ap di w kiyès ki fè maji a. Enposib. Enposib! Mesaje a non. Yo pa voye l pou sa. Yo voye mesaje a vin anonse w ke ou wè maladi w la, depi w al nan doktè a yon maladi, premye fwa, dezyèm fwa, asta twazyèm fwa ou vizi, ou chanje doktè a maladi a. Depi w wè yo di w yo pa wè anyen, ke l te kis, ke l te fribòm, ke l te, m pa konnen non yo, whatever non an, ke l te kansè, whatever non an. Premye bagay ou bezwen fè, premye bagay ou bezwen fè, al, al, ou menm aranje w. Si w gon lide, al di l sa. Si w gon lide, ou gon bon pastè, al di l sa. Serye wi. Pa bay doktè manje yon klou pou ou ankò. Al di l sa. Men sèvitè, èske ou ka ban m yon ti ide de sa w ap di a? Ban m ba w yon ide sou tèt pa m, de sa m ap di a. M sonje madanm mwen, lè nou ansanm depi sou premye pitit l ap genyen. Li gen yon pèsekisyon san fen. Men se pa pèsekisyon bagay rasyal non. Maji k ap bwase. Maji. Maji a bwase, maji a bwase. Men lavèy maji a ap demare. Pandan maji a ap demare, fèk ap demare. M tande yon vwa k di m konsa, ou wè madanm ou k ap plede malad konsa, yo fè l sa menm. Yon fason ou menm ou p ap janm anyen nan vi w. Ou p ap janm posede yon klou. Paske toutan w ap wè l malad ou kouri ka doktè. Wè l malad kouri ka doktè. Fè doktè te janm wè yon bagay. Tou, yo di, yo di, yo fè l li, ou p ap janm anyen nan vi w. Pou w pa janm anyen. Men malgre se yon erè moun nan fè, paske anyen m pa anyen m pa depan de moun nan. E m depase sa l di a, e sa fè yo di anti-maji a, li la pou l envèse, anile, devye maji a. Sa moun nan di a pa itil anyen non. Moun, bon, anpil nan moun sa yo deja anba tè, yo fin pouri deja, men men m ap kichòy. M kite Ayiti, nou 7 vwayaje, nou 7 vwayaje nan yon fanmi. Kisa pou Bondye fè ankò? Bondye fè ase pou mwen. Si gon erè k pase e mwen k fè erè m epi mwen ka met tèt mwen an reta. Men Dye fè ase pou mwen, mwen menm. Nan sans sa, yo di maji a, lòske yo voye l, li se yon mesaje ki vin anonse w ke pa depanse lajan ka doktè. Sa w wè k ap fèt la, depi w te fin fè premye doktè a, dezyèm doktè a, ou deside fè asta twazyèm doktè a kòm ou gen lajan, se yon sin ki di ke se yon maji yo bwase. Se yon maji k bwase. Men kiyès ki bwase maji a? Non, mesaje a p ap di w sa. Kounye a sa se relasyon w. Yo, mesaje a lage pou relasyon w di w sa. E sa mesaje a fè. Lòske mesaje a vini ki se maladi a, li vin anonse w ke gen maji k ap bwase sou non w deyò a. Men l p ap janm di w ki moun ki bwase maji a. Sèvitè, kòman m ap fè konn ki moun ki bwase maji a? Relasyon w ak fonksyònman w, entimite w ak Dye k ap di w kiyès ki fè maji a. Sè Jozèt? Sè Pòl? Frè Jakòb? Youn ladan yo. Entimite w k ap di w ki non moun ki fè maji a. Kounye a ou menm, yo di lòske mwen gen anti-maji a enstale, m ka pran menm maji sa a. M voye l ba sè Jakòb la, sè Jakòb pa ka pote l. Bon maji l pou li, li k fè l wi, depi m voye l ba li, li p ap ka pote l. Paske yo di, moun ki gen anti-maji a, se wòl sa a l jwe. Wòl, se wòl anti-maji a menm. E wòl li wi. Depi w enstale l nan vi w, anti-maji a, li la pou l devye, anile, envèse. L ap fè youn kanmenm, paske fò l travay. Si l pa travay, w ap peye l. Fò l travay pou l touche. Mentenan, kounye a, si, sètènman, maladi a vin anonse m ke se maji ki pèmèt ke m malad eta sa a. Mwen pa ka al ka doktè ankò. Mwen pa ka lage m ba doktè ankò. Fè egzamen, yo fann anndan m, fè ase aparèy. Doktè di l pa w anyen. Poutan, ou prèske pa ka kenbe kò w. Kounye a ap vin konprann ke se yon maji k bwase. E kounye a, kilè m ap eksplike nou se dyab rasyal ki fè sa? Sa se yon pati ke m panse demen si Dye vle nou ka touche l. Kilè se dyab rasyal ki fè sa? Pou ki rezon dyab rasyal ka fè w malad tou? Dyab rasyal ka fè w malad tou wi. Pou ki rezon l ka fè sa? Kilè l fè sa? Pou kisa l fè sa? M ap di w sa demen si Dye vle. Jodi a, an nou pran sèlman pati sentom nan. Yo di lòske sentom maladi sa vin sou ou, li depase doktè. Li depase doktè. Sa ka rive gen ougan yo pote l ba li tou, li depase ougan an. Paske ougan k fè l la yon ti kras pi fò ke ougan sa k ougan ki travay la, li yon ti kras pi fèb ke ougan k fè maji a, ki pèmèt ke moun nan malad la. Kounye a, kisa k pase? Moun sa a, si l apante anpil ougan, li wè l pa ka geri, sèlman anti maji a k ap trete moun sa a. Live la pa tapote ditou, men l ap fèmen. Live la ap fèmen paske l pa tapote ditou. 730. Live la pa tapote. Live. Voye rit. Live la pa tapote, mes chers amis, l ap tonbe. Byen, nou di, nan sans sa, si anti-maji a, si sentom nan oubyen mesaje a, si nou vle nou rele l sentom oubyen mesaje, oubyen sentom oubyen mesaje, youn nan non sa yo. Yo di, lòske l vini, li vin anonse m. Li vin anonse m sa k fèt la. Men li p ap di m kiyès ki fè l. Kounye a, mwen menm ki ka bezwen konnen kiyès ki fè l, mwen pral degaje m, mwen pral kole, gen yon relasyon kole, sere ak Bondye. Lè sa a, relasyon an ap di, tapote live la, pa kite li, pa kite l tonbe. Lè sa a, relasyon an, talè. Lè sa a, relasyon an, relasyon m ak Bondye ap di m, non moun ki fè maji a, ou ka konnen l. Non moun ki fè maji a, poukisa l fè maji a, ou ka konn tout sa yo nèt. Ou ka konnen yo, sa yo ye blag yo ye, ou ka konnen yo. Kounye a, ki sa k pase? E si m ta vin konn non moun sa, kisa m pral fè? Anti-maji a ap di w sa pou w fè. Anti-maji a, depi w genyen l, l ap di w kisa pou w fè. Ou vle anile maji a? Ou vle devye maji a? Ou vle envèse maji a? Ou vle fè maji a alenvès? Sa yo depann de ou. Sa yo depann de volonte ou, votre volonté. Nan sans sa, si Yo di maladi a, depandamman de jan l vini an, li depase doktè a, li detèmine ke se yon maji k mete l. Sa vle di maladi sa a, maladi sa a pa depann de, maladi sa a pa depann de ni mwen, ni doktè a, maladi a depase doktè a, sètadi maladi sa a se sèlman, nou kapab di, anti-maji a ki kapab jere l, ki kapab fè yon bagay ladan l. Antre tiwa sa, tiwa sa. Byen, ann ale pou dezyèmman. Yo di dezyèmman, Dezyèmman, pou moun k ap fè move rèv yo. Gen move rèv nou fè, li ka depann de maji a. Gen move rèv nou fè, li pa depann de maji a. Gen ki depann de maji a, gen ki pa depann de maji a. Kounye a, kòman m ap fè detèmine move rèv ki depann de maji a e move rèv ki pa depann de maji a? Kounye a, se sa ki enpòtan. Poukisa? An nou pran egzanp yon moun k ap plede reve mò. Yon moun k ap plede reve mò. Li kouche ak mò, li sesi ak mò, li se lòt bò ak mò. Yo di moun sa a, li bezwen gen kapasite pou l detèmine èske tout rèv sa yo, èske se ènmi an? Paske kilè ènmi an pran rèv ou? Mwen te eksplike sa. Kilè ènmi an pran rèv ou? Lòske ènmi an pran rèv ou, li pran l pou yon rezon byen detèmine. Lòske ènmi an pran bon rèv pou l ba w move rèv, li pran l pou yon rezon byen detèmine. Li fè l tou pou yon rezon byen detèmine. An nou pran egzanp yon moun k ap plede reve, mò ap kouri dèyè l, l ap bwè dlo ak mò, l ap manje ak mò, mò ap ba l lanmen, mò bo l, etc. Sa a, kounye a nou pral bezwen yon kapasite pou nou detèmine si l depann de maji a, si l depann de dyab rasyal. Oubyen si nou p ap di dyab rasyal, si l depann de maji a, oubyen si l depann de mond mèdepès la, ikonpri lemond envizib menm, konn fè jan de travay sa a. Lòske lemond envizib wè ou gen yon bèl rèv nan men w, li santi w gen yon bèl rèv, li vin dèyè l. Lòske l ale avèk bèl rèv sa a, ki sa l fè? L ale avèk bèl rèv la, li pouse w yon vye rèv. Li pouse w yon vye rèv. Demen, non, nou live chak jou 8 è 30. Ou ka wè 8 è 30, 8 è 40. Depi w wè 8 è 30, kòmanse 8 è 30 nan lè Chili a. M panse kounye a, Chili, lè Chili a diferan avèk lè Etazini an kounye a. Paske kounye a lè Chili a chanje. Pa egzanp, si m gen, egzanp mwen gen 9 è 47 la, Etazini ka gen 8 è 47, m panse. Ayiti tou ka gen 8 è 47, m panse. Vwala. E pa vre, sè Fedline? Bon, m panse yon bagay konsa l ye. E lè Chili a vin chanje kounye a, sa vle di kounye a si m gen 8 è 47 Chili, Etazini kounye a ka gen 8 è 47, yon bagay konsa, 8 è 47. Efektivman, Ayiti gen 8 è 47. Sa vle di, kounye a, men avan mwen menm avèk Etazini te gen menm lè. Nou menm avèk Etazini te gen menm lè. Depi w wè m di w 8 è 30, 8 è 30. 8 è 30, se nou tout nèt gen 8 è 30. Men pou kounya, lè a chanje pou Chili, sa vle di kounya si m gen, lè m gen 8 è 30, li posib ou menm pou gen 7 è 30, yon bagay konsa. Men pou Ayiti tou, y ap gen 7 è 30 yo menm. Vwala. Sa vle di, demen si, wi, jan m di nou an, demen si Dye vle nou pral eksplike w kòman pou w enstale anti-maji a. Anti-maji a se li yo di ki la pou devye, envèse, anile. E kòman w pral envèse yon maji tou? Lè yo bwase yon maji k fò dèyè w, kòman w ap envèse l ba mèt li? Pou w voye l ba mèt li pou l kenbe l. Pou w voye l ba li pou l fèmen l cho, kòman w ap envèse l? Tout sa yo, m panse n ap konnen yo demen si Dye vle, paske demen si Dye vle nou pral pale de anti-maji a ki se ou kontre maji a. Maji k fèt la ou kontrekare l. Ou kontrekare l. Labib tèlman di bagay sou li, m te mèt te pran yon semèn mwen p ap ka fin di nou li. Men m ap di nou pati kanmenm, n ap konn kòman pou nou envèse maji a, si nou vle anile maji a, si nou vle tou, nou devye maji a. A yon bèl bagay wi pou yon moun fè yon maji fwèlte, yon maji fwèlte, yon maji ki gen fòs, epi w annik ou devye l. Ou devye l oubyen w tounen l ba li, oubyen w anile l. Ou fè sa w vle avè l. Ou kapab. Tout kretyen k ap sèvi Bondye, yo gen kapasite pou yo fè sa yo vle avèk mond mèdepès la. Paske Jezi te gentan di sa, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les lions, sur l'aspic, sur toutes les puissances de l'ennemi. M sonje m t ap pale de sa, kòman pou w enstale yon anti-maji. Gon sèvitè ki te di, Ki bagay sa misye ap di bagay sa bon sèvitè a menm joure podyab men sorry li pa konprann podyab li pa konprann lòske gen bagay ou pa konnen bon m pa ka di anyen nou di wi tout moun kap sèvi Bondye ou gen fason ka enstale yon anti maji ki la pou devye maji a anile maji a envèse maji a danse sou maji a ponpe sou maji a pase maji a nan betiz pase l nan rizib ou kapab. M di w labib tèlman di bagay sou li, ou pap ka pot bagay pou m ta di w, ou pap ka pote l. M oblije ap sèlman pran demen si Dye vle, mwen ba w yon ti pati ladan l epi nou fin nou kanpe la. Paske lòt semèn e pa mwen k ap anseye. Ann ale. Nou di, dezyèm sentom, yo di premye sentom nan, moun nan ka gen yon malad san fen. Li plede malad, l al doktè, li malad. L al doktè, li malad. Se pou moun sa a veye tou. Yon moun ki gen modèl maladi sa a, li pa ka fè operasyon. Si w wè l fè yon operasyon, li sove nan operasyon an, fò l pridan. Sètènman Bondye gen dwa bezwen l pou yon misyon byen detèmine. Dye oblije ba l chans pou l viv. Petèt sèlman sa, yon faktè de chans moun sa gen sèlman nan sans sa. Si petèt li gen dwa gen yon travay pou l te fè pou Bondye, Dye wè se neglijans li k mete l la, anba maji sa ke l pa ka devye a. Epi, Dye di, m p ap kite l mouri non, paske travay sa e li k pou fè l. Dye oblije chwazi chanje, sove lavi l. Sèl konsa. Sa vle di nan sans sa, yon moun se pa maladi nòmal ou genyen. E kilè w gen maladi nòmal? Maladi, se yon fè nòmal ou se yon imen? Depi apre lòm te fin peche a, nòmalman ou ka malad. Gen moun pandan m ap di w sa ki pa janm malad, ki pa janm malad. Se chans pa l. Men gen moun ki malad, yon ti lestomak, yon ti fyèv, yon ti grip, etsetera. Gen moun ki ka malad. Byen. Kounye a, si maladi a, li pa pou doktè, W ap fòse doktè fann tèt madanm nan. W ap fòse doktè fann lestomak madanm nan. Li posib pou l mouri. Ou konn sa k dwòl nan maladi sa a? Maladi yo fè a, maladi se maji k travay li, ki fè l la. Maladi sa a, ou wè lè l rive nan men doktè a, bon doktè a ka ap fè yon operasyon nan yon zong ou tande moun nan mouri. E pa nan yon zong, yon ti dwèt, yon ti dwèt l ap fè yon operasyon ladan l. Pou l retire yon pikan ou tande moun nan mouri. Paske li pa pou doktè. Depi doktè mete kouto sou li, li ka posib pou moun nan mouri. Faktè de chans ke moun nan genyen, se si bon gon travay pou l te fè pou Bondye. M pa konnen si l te anba kèk rebelyon, kèk bagay, gon travay pou l te fè. Sètènman Dye jire e li k pou fè travay la, Dye oblije kanpe pou l pa mouri. Men si e pou sa k fèt la, l t ap mouri. Paske premye bagay nou bezwen kòm kretyen, nou, depi nou aksepte Kris la, nou te dwe tou gen anti-maji a nan nou. Paske nou menm nou se deviyasyon maji a. M ap vini. Nou menm sèlman. Anti-maji a, se pa yon bagay ou pral achte nan famasi non. Non. Nou se deviyasyon maji a. Nou menm, nou se anilasyon maji a. Nou menm, nou se envès maji a. Nou menm. Nou menm. Ou poko janm tande sa? On kay ki ante, yo voye rele on sèvitè vin pase on moman nan kay la. Vin fè on sware nan kay la. Epi okenn lougawou pa met pye ankò. Okenn dyab pa met pye, anyen pa met pye nan kay la pou jou swa a. Nou menm, otomatik, nou menm. Nou menm. Nan fonksyònman nou, nan jan nou ye ak Bondye a, nou menm, nou se envès maji a. Tankou mwen menm. Tout sa m ap di w la yo, mwen menm m pa gen youn mwen aktive sou lavi m non. M pa gen youn ki aktive. Yo aktive men m pa gen youn mwen aktive. Poukisa? Mwen se envès la. Envès maji a. Sa vle di si yon moun ta pran egzanp ou konn non m. Ou di a m pran non sa m kouri m pral fè yon ti maji, yon ti piti li m pral fè yon maji. W ap mouri. Paske mwen tou envès la. Otomatik m se envès la. Sèvitè, kilè w envès maji a? Lè w envès maji a, se lè, premyèman, ou pi wo ke ougan k ap fè maji a. Ou pi gran. Ezayi 43, vèsè 2. Dye di, menm si w nan mitan dlo a, ou pi wo. Men si l pa ka kouvri tèt ou, sèke w pi wo. An w bezwen Dye di w pi wo? Non. Depi dlo a pa gen aksè pou l kouvri tèt ou, sèke w pi wo. Premyèman, lè w envès maji a, paske ou pi gran ke ougan k travay maji a. Ou pi gran. E pa nan laj non. Nan onksyon, nan gras, ou pi gran. Ou tou envès maji a. Ou menm, mwen ka montre w kòman pou enstale l. Mwen menm, mwen pa bezwen enstale l. Pase mwen tou sa. E m ap jwe byen, m ap kenbe pye m, m ap trete kò m di pou m tou envès maji a. Ay si m ta parèt ba w yon peristil, yo ka ap travay sou nou menm yon lòt moun epi m envès maji a. M envès li. Paske mwen se envès maji a. E sa Jezi di. Jezi di, je suis le chemin, la vérité et la vie. La vie. Nou, nou menm tou, nou se envès tout sa k mal nan mond lan. Nou se envès yo. Yon moun ka rayi w la, l chwazi voye yon machin al fè aksidan avè w, epi w gade w wè, ou wè moun nan wè w k ap pase sou motosiklèt. Kilè w moute moto m pa konnen. Epi li menm, lan li, san l pa pral okenn kote, l plake nan dèyè yon machin, machin nan chavire pou tèt li menm. Ou tou envès maji a. Bon, m panse demen si Dye vle n ap konnen sa, pati sa pi byen. Se pa, yon anti maji pa vann nan okenn famasi. Se ou ki envès maji a. Pe enpòt moun nan te zanmi w, li pa t zanmi w, depi l chwazi di a, m rekonèt piti sa, m pral bwase yon maji, m pral fè yon bagay. Erè l fè. Pito l te jwenn avè w, li te kole tèt nou te manje lajan sa. Paske ou tou, gen òm de Dye, li pa bezwen aktive anyen, li envès bagay la. Pitit li sèlman ou wè nan lari, ou baye mal, ou, li, pitit li envès sa w pral fè a. Sa vle di ou poko fè l lenvès li. Li tou envèse l la avè l, li fè l alenvès nan men w. Li tou anile l nan men w, li tou devye l nan men w, l absòbe, li danse sou li. Li vin pa anyen devan l. Nan sans sa, alò pou moun ki pa genyen l, pou moun ki pa genyen l, m konnen gen moun ki petèt menm jan an tou, gen moun ki pa bezwen enstale anti-maji a. Paske anti-maji a se jis ke nou pral eksplike w kòman pou l rete. Anpil moun genyen l enstale, men gen moun se enstale l pwal enstale l. Paske gon ba, pou enstale anti-maji a gon bagay pou met deyò. E gon pòt pou fèmen, epi mete sa pou mete deyò a deyò, epi anti-maji a ou enstale l otomatik. Jan w wè ou enstale l otomatik la, si al site non Jeremi, otomatik tou, ougan an ka gen pwoblèm nan vi l. Ougan an ka pa janm gen lwa nan vi l ankò, otomatik. Si yo site non w. Pestel, al site non Pestel grimas k ap fèt. Nan sans sa, yo di sentòm ki pot maji a ban mwen an, Se yon sentòm ki ka vini swa pa yon maladi, swa nan fè move rèv ki se, mò ap kouri dèyè m, m ap manje ak mò, yo ban m jete kafe pou mò, mò bo m, mò ban m akolad nan dòmi, mò ban m lamen, etsetera. Yo di sa se youn nan sentòm tou ki pwouve m sètènman y ap bwase maji dèyè m. Alèd de sa, Mwen menm, e sa k fè yo di tout moun ou wè mò ap jwe avè w tout jounen w ap reve mò, mò manman, mò sesi, mò se lòt bò, ou gon pwoblèm espirityèl. Ou gon, kòm m ta, kòm m ta di sa, e, kòm m ka di sa, tankou, ou gon mankman, ou gon mankman, men li gen vrè non l wi, men m pa sonje egzakteman. Men ou gon mankman, ou gon, gon bagay ki pa mache lakay ou, gon bagay ki pa mache. Penpòt se maji l te ye, penpòt se bagay lemonn envizib fè, ou dwe gen yon kapasite ou menm pou fè l alenvès oubyen anile l oubyen devye l. 3 asta 4 eleman sa yo nou dwe pote nan nou. Se sa k fè, pou yon kretyen, pa gen ni gwo ougan ni ti ougan pou yon kretyen. M ap pale pou yon kretyen, se celui qui suit le Christ. M ap pale de yon moun k ap swiv Kris. Men sèvitè e pastè m konn wè yo bay kout pou depi pye yo gwo a. M ap di w sa pi devan. M ap di w sa k fè sa pi devan. Vwala. Yo di, dezyèm sin nan, m kapab toujou wè m ap bay akolad ak mò, etsetera, e manje ak mò, mò ap kouri dèyè m, tout sa yo, se son de sin ki vin di m ke gen maji k ap bwase sou non m. Kisa k ka vini ankò? M kapab konsa nan dòmi tou, m wè chen ap mòde m nan dòmi, tout sa yo se sin ki di sa se maji menm k ap bwase sou non w. E pa dyab rasyab la, sa se maji k ap bwase. M pa konnen kiyès ki fè l. Relasyon w kounye a k ap di w non moun nan. Mesaje a pot mesaj la, relasyon w ap di w non moun k ap bwase maji a. Kounye a, yo di, m kapab wè chen ap mòde m nan dòmi. Ke l te chyen nwa, chyen jòn, etsetera, m ka wè chyen ap mòde m nan dòmi, li posib, majorite fwa yo, se maji a menm k ap bwase nan dòmi, se maji a menm k ap bwase, se son de sin ki vin avize w ke maji a deyò, maji a mande anraje, ou menm degaje w pou w anile l, devye l, envèse l, absòbe oubyen ponpe sou li, degaje w. Yo di lòt sin ankò, mwen kapab wè lòske maji a bwase sou non m, lè l bwase sou non w, men lòt sin ou kapab wè ankò, ou ka vin lou nan priyè w, ou ka vin lou. Ou ta renmen priye men w lou. Tout sa w ta vle fè pou Bondye, ou lou ladan l. Ou ka vin lou. Pafwa ou konn pa santi prezans Sentespri pou w lapriyè, se yon peche. Pafwa non. Maji a menm fò sa. Poukisa? Maji a, li konnen ke moun ki fè maji a, li konnen si ou gen anti maji a enstale nan ou, sa w ap fè ak maji a? Si w gen anti maji a enstale nan ou, sa w ap fè avè l? Ou gen lè pran ougan k travay maji yo pou egare. Premye bagay yon kretyen ka sibi, se youn nan bagay yon kretyen ka sibi, wè w lou nan priyè w. Lavèy maji a, bwase a, ou lou nan priyè w. Sa se youn nan bagay kretyen ka sibi. Poukisa k fè yo bwase l konsa? Paske si w ap plede priye, w ap plede priye, yo di anti maji a ka, ou ka, li ka enstale nan lavi w otomatik. Lòske anti maji a enstale nan lavi w otomatik, sa k pral pase kounye a? Di m non, sa k pral pase? Lòske anti maji a enstale otomatik. Ann ale, di m, di m pou kont nou, zanmi k sou live yo, ann ale. Kisa k pral pase? Yo di si anti maji a enstale nan lavi m, ke otomatik, ke se mwen ki enstale l, li la pou l. Ann ale. 3, 3 pwen de sispansyon, ann ale, di m rès yo. Fò nou pale tou. Bondye beni w sè Marie Dorcé. Premye bagay anti maji a, alò premye bagay maji a, lè yo fè l, yo fè l pou yo, yo fè l yon fason kretyen an pa gen dwa lejè pou l priye. Paske si w lejè pou w priye, gen yon pakèt bagay ki pral fèt, e sa fè yo di anti maji a lòske ou genyen l nan lavi w, enstale nan lavi w, li la pou l fè tout sa m sot site talè la yo, an nou site l pou nou wè si w aprann, si w pa aprann. Bon, si w pa aprann, sorry, e nou pa bezwen avanse paske si w ap aprann pou bliye, nou pa bezwen avanse. Yo di lòske anti maji a enstale nan lavi w, li la pou li. E nou m ap tann wi. Zanmi k sou live yo, zanmi k sou gwoup WhatsApp yo, voye repons lan nan kòmantè a, voye l rapid, apre sa, men l gentan 10 è. M pa prale twòp. Ranvè, egzakteman. Sè Sis di li la pou l ranvèse plan ènmi an. Egzakteman. Ranvèse plan ènmi an. Egzakteman. Ranvèse. Egzakteman. Egzakteman. Sè Josette di, sè Jak, Jako di li la pou l ranvèse. Sè Josette di li la pou l ranvèse. Egzakteman. E sa fè gen moun ki konprann tèt anba. Tout sa ou wè ki egziste sou latè, swa de mal, li gon anti. Maji ou wè ougan yo fè a, li gon anti. Se pou la, se, se pou sèt rezon, lòske ougan yo bwase maji dèyè kretyen yo, premye bagay yo chwazi fè, yo fè ou lou nan priyè ou. Yo fè ou lou. Ou ta renmen priye men ou lou. Ou ta renmen li labib men ou lou. Poukisa? Paske si ou priye, anti maji a ka aktive otomatik. Si l aktive otomatik, sa k pral pase? Ou ka ranvèse maji a. E si w ranvèse maji a, kote w ranvèse l? Si w ranvèse l, kote w ranvèse l? Si w ranvèse maji a, kote w ranvèse l? Ou ranvèse l swa dèyè mèt li, swa dèyè ougan ki te fè l la. Sa vle di tout sa yo, ougan an pa vle sa. Dèyè moun ki te fè l la, egzakteman. Kounye a, si w ranvèse l bay mèt li, gen moun ki tèlman frajil, non sèlman l ap ranvèse l, l ap met sou li. Se pou sèt rezon, chak lè ougan yo bwase maji a, yo, yo menm yo fè l yon fason, premye bagay yo fè, yo wè si ya fè mèt moun k ap sibi maji a pa ka lapriyè. Se premye bagay ougan yo fè, wè si ya fè, vwala. Premye bagay ougan yo fè, yo fè, yo wè si ya fè moun k ap sibi maji a pa ka lapriyè. Paske si w lapriyè, gen moun k ap viv. Tout ou wè m ap pale de anti maji a la, gen moun li pa pou li non. Gen moun k ap viv anti maji a aktive nan lavi l. E m pral di w pa ki mwayen anti maji a aktive. Swa lè l aktive otomatik, swa lè l pa aktive otomatik. Gen moun k ap viv anti maji a tou aktive. E sa k fè osito ke yo ba w ougan travay sou non w paske yo rayi w, ougan premye bagay li fè, li dezaktive w. Li dezaktive, l ap wè si l a dezaktive anti maji a. Ò, gon bagay ougan yo pa konnen, yo kreten. Pou w dezaktive anti maji a, yo pa kreten non. Pandan m ap di yo kreten, yo pa kreten non. Gen anpil ougan ki tèlman gen lespri, pou yo dezaktive anti maji a, sa yo fè? Pou yo dezaktive anti maji a nan ou, sa yo fè? Hum? Premye bagay yo fè, yo lage kretyen an nan peche. Se la ou vin tande pastè gen de madanm, sèvitè a t ap, t ap, t ap, te byen, te byen, kòman m ta di sa? Sèvitè a te byen danble nan levanjil la, ou tande l gentan deyò, li gentan nan lari, li nan savann nan, la, li gentan gen djed, li gentan, ou konprann? Sa vle di, premye bagay ougan yo fè, gen ougan k pa kreten non, gen kreten, men gen k pa kreten. Premye bagay li fè, pou l wè, l ap chache wè si l a dezaktive anti maji ou pa vle tande a. Se li l chache dezaktive. Kòman l dezaktive l? Li voye yon lòt fi sou do pye w. Li voye yon 0 pou w ka fè l tounen 9. Li voye yon 6. Li di w, jan w wè 6 la kwochi a, l ka tounen yon 9. Ou menm ou tou dakò, ou tou fè l tounen 9. Konsa. Yo di konsa, ou gen rive dezaktive anti-maji a nan lavi w. Sa k vin pase kounya? Ou vid. Ou vid. Kounya, se la ou tande pastè pran nan maji a. Ou wè jis kibò pastè a vin pran nan maji? Yo dezaktive anti-maji a nan pastè a, li pa rann kont. Se wè l wè l mal pou lapriyè. Menm si w wè l legliz la bèl vès men li gon pwoblèm, li pa ka lapriyè jan l te konn lapriyè a non, men li pa chèche konn rezon an. Anti, yo, nan kou sa, yo, ougan an jwe kwen l jwe kwen, li tou dezaktive anti-maji a. Lòske anti-maji a dezaktive, kounye a sa k pral vin pase pastè a? Menm si w wè l legliz la byen chèlbè pa okipe l. Pastè a, li kòmanse, li gen lòt je, li kòmanse renmen lajan, la Bib di sa. Li kòmanse renmen lajan, li kòmanse renmen yon seri de bagay ke l pa t dwe, etanke òm de Dye, pa t dwe pote boure sou li. Kounye a, e konsa anti-maji a prale, anti-maji a prale, anti-maji a prale. Ougan an pran l. Kounye a, piske ougan an pran l, kounye a li vin yon jwèt nan men ougan an. Se lè sa a ou tande, lè yo vin met poud pou pastè sa a, ou tande pye l te gwo. Pye l te gwo. Non. Nan Ezayi 43 vèsè 2, la Bib di, Se pa paske nou p ap jwenn poud la pou nou pase sou li, men nou pi gran. E sa k fè Jezi di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les lions, sur l'aspic, sur toutes les puissances de l'ennemi. E sa k fè, yo di anti-maji a, ladan l, gen absòbe. Ladan l, nan anti-maji a, gen absòbe. Sa vle di, tout sa w ka ponpe sou li, tout sa w ka ponpe sou li, se ke ou depase l. W ap wè machin yo, ki gen chòk absòbè, w ap wè, lòske yo pase sou yon wòch, yo nòmal. Yo pa fè voukou pou ta di kawotchou a gentan frape ak kò a. Non, li nòmal paske li gen chòk absòbè. Kretyen an e konsa li ye tou. E sa fè premye bagay Satan toujou fè pou nou, dezaktive anti-maji a nan nou. Dezaktive l. E rete w rete w, ou te gentan rayi dyak la, pastè a te gentan rayi dyak la, dyak la te gentan gen pwoblèm a pastè a, pastè a te gen. E sa k fè Jezi di nan Matye 19, 20, nan Matye 18, 19, Jezi di, si de nan nou te mete nou dakò, nou t ap mande Papa a nenpòt bagay, li t ap ban nou l. Ou konn sa k fè sa? Sa vle di, Satan itilize le dezakò. Satan itilize le dezakò pou l kapab fè nou pèdi tout benefis nou t ap gen oprè de Dye. Epi konsa, li pran anti-maji a. Nan sans sa a, w ap wè kretyen sa a, li pa gen anyen l ka regle. Li pa gen anyen l ka regle. Li pa gen anti-maji, li pa gen anyen, paske yo di poukisa anti-maji a la. Ougan an ou wè k ap travay la, li konnen se, wè lè ougan ap travay pou kretyen l konnen. Lè l ap travay pou lòt moun ki pa kretyen li konnen. Si l ap travay pou kretyen, premye bagay li fè, li gen yon espri pou l rele pou totalman pou dezaktive w nòmalman, ou pa ka lapriyè, ou vin lou, ou tonbe nan joure moun, ou tonbe nan pwoblèm, tout jounen w nan zen, bagay, kòmsi l ap chache mete w nan pwoblèm sa yo. Sa ka rive ou menm, jan w ye ak Bondye a, sa pa pase. Men li menm, li travay sou sa wi. Se premye bagay li fè pou l ka jwenn ou. Dezaktive ou, dekontwole w. Paske yo di, anti-maji k aktive nan ou a, li la pou l devye, anile, envèse, absòbe. Pou tout sa, ougan k pral pot tout nèt wi. Ougan oubyen moun ki bwase maji a. Enben, nan sans sa, si e konsa l ye, sètadi, ou wè kretyen an avèk ougan an, diferans ki genyen, se ke ougan an travay avèk teknik, kounye a kiyès ki vin pa entèlijan? Kretyen an. Paske kretyen an, lòske l ap sibi yon bagay, premye bagay li fè, li pa chèche konnen. E sa k fè nou di tout sa w ap travèse sou tè a, chèche konn rezon an. Menm si se ou ki te peche ki fè Bondye ap pire w konsa, pa gen pwoblèm, men chèche konn rezon an. Lè w ap priye, w a konn sa pou w di nan priyè a. W a konn sa pou w di nan priyè a. Men toutotan w pa janm konn rezon k fè lavi w jan l ye a, kounye a sa w fè? W ap plede priye, w ap fè kòve. Paske premyèman, ou kapab ap priye, epoutan dosye sa w ap priye pou li a, ou gen yon aranjman ou te dwe fè. Ou pa janm konn kilè pou fè aranjman an paske ou sèlman priye. Non. Yo rezime Bondye an lapriyè. Epoutan, gen yon seri de bagay, se pa lapriyè se teknik lan, se pa lapriyè se estrateji a, se pa lapriyè se fonksyònman an. Men yo sèlman moutre w rezime Bondye an lapriyè. Kounye a, lòske w rezime Bondye an lapriyè, ki sa k pral pase? E sa k fè w ap wè gen moun ki konn sot nan vèy de nwi, yo kwaze bann chanprèl bay. Yo tonbe resite som. Yo resite som, bann chanprèl la di, gade, resite som nan vit pou m manje w. Poukisa? Legliz la fè yo abi. Legliz la moutre yo rezime Bondye a an lapriyè. Ou wè yon zen? Legliz la di yo depi yo priye. Kòmsi depi yo priye, yo sove nèt, depi yo priye, yo pa bezwen fonksyònman, yo pa bezwen, non. E sa k fè apot Pyè di medam yo, nou konn sa k pase medam. Men sa pou nou fè. Si mari nou pa ta konvèti, nou ta renmen pou mari nou al legliz, itilize yon fonksyònman, yon bòn fonksyònman, yon bòn kondwit anvè yo. Avèk kondwit sa a, nou pa bezwen preche yo levanjil. Y ap tou al legliz lòt dimanch. Paske yo wè kondwit sa a yo wè a, se yon kondwit kretyèn. Ou tande? Ou wè kòman apot Pyè entèlijan? Apot Pyè di medam yo, si nou itilize yon bòn kondwit, ou wè kondwit sa a, se yon kondwit kretyèn. Mesye a oblije jennen nan kay la. Li oblije wont. L al legliz lòt dimanch. Menm jan pou vwazin nan tou. Tout jounen w ap joure ak vwazin nan, kilè l pral legliz? Li p ap janm ale. Men apot Pyè di, nou priye pase li konnen nou priye e nou priye vre. Kot priyè a? A tout priyè a, ou fè sa w vle. Kisa k pase? Kondwit, gen kote, lapriyè, gen kote se lapriyè se vre, men gen kote se pa lapriyè, se yon kondwit, se yon konpreyansyon, se yon atansyon, se yon lòt bagay li mande. Ou t ap janm konprann ke pou w enstale yon anti-maji nan ou, oubyen lakay ou, gon pakèt travay ou dwe fè. Men, kòman yon moun pa ka annik enstale yon anti-maji otomatik, jis pa lapriyè? Non, ou pa kapab non. Pèsòn pa ka enstale yon anti-maji sèlman pa lapriyè. Non. Mande pastè w la. Bondye beni w pastè Maxo. Mande pastè w la pou wè. Di pas, èske m ka enstale yon anti-maji? Pase mwen se anti-maji a menm. Mwen se anti-maji a. Sa vle di, si m se anti-maji a, se ke anti-maji a enstale anndan m. Men, kòman m ka enstale anti-maji a si m ta sispèk li pa enstale? Poukisa m pa ka enstale l sèlman pa lapriyè? Mande pastè w la, l ap ba w. Poukisa anti-maji a pa ka enstale sèlman pa lapriyè? Or, la Bible dit, priez sans cesse. Legliz yo rezime Bondye ba nou an sèlman priyè. Ou mèt ap vòlò, priye. Ou mèt jete pitit, priye. Ou mèt ap trèt moun, priye. Ou leve kont moun w ap fè tripotay sou li, priye. Non. Nou fè kòve. Nan sans sa nou fè kòve. E la ougan yo genyen nou. Tafyatè yo genyen nou. Mesye k ap fimen yo genyen nou. Mesye k jwe domino yo, yo genyen nou. E sa k fè Jezi te di nan Matye 18, 19 la, si de nan nou te mete nou dakò, nou t ap mande Bondye nenpòt bagay, epi Dye t ap ban nou. Si de nan nou, li pa di menm kat non, de nan nou. Poukisa? Lè Jezi gad deyò a, li wè mesye k ap fimen yo genyen nou. Yo fimen yon sèl sigarèt pou yo 10, pou yo 8, pou yo 4, pou yo 6. Jodi a, pastè sa a, oubyen sèvant sa a, oubyen madan pastè sa a, predikatè sa a, se li ki te ka ede sèvant lan, li pa t mete l sou tè a. Se pa li ki te mete l sou tè a. Men si yo fimen yon ti ka kleren, yon ti ka kleren, mesye yo bwè l a yo 10. Kounye a, nou oblije pa gen okenn anti-maji ki enstale. Kounye a, anti-maji a oblije dezenstale. Paske Jezi te di, pou anti-maji a ret enstale, fòk de nan nou te mete nou dakò. Mentenan, anti-maji a enstale. Kounye a, se la a, piske ougan yo genyen nou, ougan yo genyen nou, yo genyen nou, paske yo an amoni. Gade yon bagay ki fèt. La Bib di, nan Ak chapitre 2, la Bib di, lòske Sentespri a desann, li desann dans la chambre haute. La Bible dit, ils posèrent sur chacun d'eux. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di chak mesye yo ki te anndan an, yo chak resevwa yon gras ak yon don. Kisa w wè legliz fè jodi a? Di m sa legliz fè. Legliz di, ou wè ou menm, si m kite w la, talè w ap vin pran plas pastè a la, m flòch ou, m flòch ou. Mete w deyò. Lè w gade w wè predikatè a t ap pèfòme, demon ap chase, predikatè a ap byen lage nan legliz la, yo mete l deyò. Lè w gade w wè, e pastè sa a, e yo te fè l vin pastè apre pastè sa a. Alò, kòm dezyèm pastè, jan premye pastè a ap gade la a, li wè kèt genlè, yo genlè renmen dezyèm nan plis ke li, li flòch ou, li flòch ou, li mete w deyò. Li lage nan savann nan. Ougan yo pa fè sa. Si yon ougan nan yon katye, li wè yon lòt ougan ki pi fò pase l, nan espri, nan fòs, nan ponyèt, ou konn sa l fè? Li chache an awoni. Lòske yo mennen yon maladi ba li, maladi a, li depase l. Dosye maladi sa a depase l. Ou konn sa l fè? L al ka lòt ougan ki pi fò pase l la. Jodi a, si yon pastè ak yon predikatè nan yon legliz, si Bondye itilize, alò si predikatè a lage kò l nèt ba Bondye, pase pou Bondye itilize w se pa sou tit, non, Se sou jan w fonksyone avè l, jan w wè l, jan w bay ofrann ou, jan w konprann Bondye epi l itilize w. Lòske pastè a gen dwa wè predikatè a oubyen evanjelis la, jan l wè l ap lage la a, yo genlè renmen l plis ke li. Epi, yo mete l deyò. Yo flòch li. Yo elimine sa. Elimine sa anndan legliz la. Paske talè l ap vin pran plas pastè a. Se pa konsa. Lè Sentespri a te desann, chak moun yo resevwa yon gras. M gen dwa resevwa yon gras, m fonksyone ak gras pa m nan. Misye non, pastè a non. Pastè a depi l te fin gen tit la, li fini. Si fidèl la vle rete, rete. Si fidèl la vle kouri, kouri. Fidèl vle mouri, mouri. Fidèl vle grangou, grangou. Yo vle mete fidèl deyò nan kay, mete l deyò. Paske m pa rekonèt li, e pa mwen k mete l sou tè a. Kisa k pase? Ougan yo non. Ou pa wè sa mesye yo fè Ayiti? Ou pa wè sa mesye yo fè? Chak gwoup gang yo, yo gen a yon kantite yo ini. Chak gwoup gang yo. E sa k fè, mesye sa yo prèske, m kwè gon yon pakèt non, bon gon pakèt non mwen pa sonje, men chak gwoup gang yo, yo gen a yon kantite gang parèy yo, yo ini. Yo ini. Ougan yo fè menm bagay la. Mesye k ap fimen yo fè menm bagay la. M konn kanpe m ap obsève menm. Pou wè yon ekip nèg ki kanpe gen yon sèl grenn sigarèt. Yo pa gen kòb pou y achte lòt, gen yon sèl grenn sigarèt. Yon sèl grenn nan. Yo tout nèt fimen l. E legliz la jodi a. E se sa ki pèmèt ou ka wè yon pastè pran nan kout poud. E pa paske Bondye lage l oubyen Bondye rayi l non k fè l pran nan kout poud la. Anti maji a dezenstale. Paske yo di anti maji a, li vini pou l kontre maji a. Sa l ap fè? L ap envèse l. L ap fè l alenvès. L ap devye l. L ap anile l. L ap absòbe l. Mentenan, si se konsa sa ye, la Bible dit, Dieu jaloux. Lè Dieu gad kòman mesye k ap fimen yo fonksyone, lè Dieu gad jan ougan yo fonksyone nan katye a, lè Dieu gade jan masonlòj yo fonksyone, yo tout ini. Lè Dieu gade jan mesye k ap bwè kleren yo fonksyone, lè Dieu jete yon koudèy nan domino a, Dieu di kèt mele. Dieu oblije pa gen okenn pwoblèm kounya, si w vle kenbe, si w vle kite anti-maji w enstale kite l. Si w pa vle kite l zafè w. Dieu vin fonksyone konsa. E sa fè lòske w wè Dieu kouri l kite w, yo di ou pral jwenn Dieu jis nan kafou de la restauration. Ou pral jwenn Dieu jis la. Sèlman la ou pral jwenn li. Si w restore, ou repanti, ou restore, ou chanje fizi w depòl, w ap jwenn Dieu la. L ap restore w la. Epi l ap reetabli w la. Nan menm zòn nan. Men si w toujou viv chen manje chen an, la Bible di nan Ezayi 5 vèsè 5, ou lage nan savann nan. Ou lage nan savann nan. Kounya, pou yon moun gade anti-maji l enstale, lòske maji a fèt, fòk tout sa k dwe anndan yo, anndan. E kisa k mete yo deyò? Kisa k ka met sa k dwe anndan yo deyò? Fonksyònman an. Menm jan se fonksyònman an k ap di w ki non moun ki fè maji a dèyè w la. Paske yo di sin yo oubyen sentom yo, yo sèlman vin pot mesaj la. W ap konnen non moun ki fè maji a parapò ak relasyon w ak Bondye. W ap konn non moun ki fè maji a. Wi. W ap konnen l wi. Depi w bezwen non an, w ap konnen l. W ap konnen l parapò a relasyon w, fonksyònman w ak Bondye. Nan sans sa a, tout moun ki kite, dezaktive ou dezenstale anti-maji a, se nòmal kounye a w ap kòmanse wè moun sa a l pran nan poud, li pran sesi, yo sesi, yo se lòt bò, yo kòmanse fè l yon seri de bagay. Paske, anti-maji a dezenstale. Tout bèl vès ou wè k sou li a, anti-maji a dezenstale. Ou menm ou di, a mwen la bèl vès, se li ki te preche, e li ki te preche. Nou menm si w wè li te preche, anti-maji a dezenstale. Paske yo di anti-maji a la pou kont maji a. Li la sèlman pou l kont li. Li la sèlman pou l devye maji a. Li la pou l anile maji a. Li la pou l absòbe sou maji a. Li la pou l ponpe sou maji a. Li la pou l devye, pou l envèse maji a. E pou sa yo di l la. Nenpòt fay ou fè, li dezenstale. Li dezenstale. E lè pou enstale anti-maji a, l pran anpil entènèt. Pase gon pakèt bagay fò w voye deyò pou l enstale. Li pran anpil espas wi, anti-maji a wi. Li pran anpil espas. Demen si Dye vle w ap wè ki kantite jigabay yon anti-maji pran, w ap wè tout sa anndan w wi, anndan w ki pot tout sa wi. W ap, li pran anpil espas. Pase gon pakèt bagay fò w dezenstale pou l enstale. Li fòkè, li p ap chita sou yo. Menm si gen plas, li p ap vle ret sou yo. Li di fò w dezenstale yo. Dezenstale lòt madanm ki dèyè do w la, voye l ale pou li menm pou l enstale. Dezenstale vòl, riz, zewo tounen 9 w ap fè a, li di w dezenstale l li menm pou l enstale. Gon pakèt bagay pou dezenstale, pou yon anti-maji enstale. Li di w dezenstale youn nan mennaj yo. Kite youn. Fè l met bag nan dwèt ou. Fiyanse avè l, epi al marye avè l. Epi li menm l ap enstale. Ou wè kòman l dwòl? Lè w di l e de ou vle, li di w non, si w pa dezenstale youn nan de a, li p ap vini. Menm si w wè w pran pòz bagay, li p ap vini. Si w wè yon poud w al pase sou li kòm farin, pye w ap gwo. Ou wè de ka? Sa vle di se tout sa yo kretyen an bezwen konnen. Nou pral kanpe la. Se tout sa yo kretyen an bezwen konnen. Nou di sin yo, se sèlman, yo sèlman vini kòm de mesaje. Ki kapab maladi, ke doktè pa ka wè. Ki kapab, ou kapab fè yon seri de rèv, yon seri de kochma nan dòmi, ou kapab wè yon seri de, pa egzanp, mò ap kouri dèyè w, ou kapab w ap plede bay lamen avèk mò, w ap panse ak mò. Gen anpil moun ou wè k ap viv li, gen anpil maji k ap fèt dèyè l wi. Men moun nan pa okouran, podyab, li konnen l pa gen anyen a moun, li pa okouran. Gen anpil moun. Gen moun ki, podyab, ou wè moun nan rete Etazini, jèn timoun ou tande l mouri. Tankou la Chili, de seri de timoun konn mouri devan kabann yo kòm moun k ap priye sou jenou. Timoun. Ka bay 20, 23 zan. Alarigè, mouri devan kabann yo. Sa vle di pafwa, gen de sentom moun nan santi, li pa konnen si e sentom maji. Podyab li panse e kò l ki pa bon, se fatig, se sesi, lè l al ka doktè, doktè pa wè anyen. Depi doktè pa wè anyen, gen yon lòt je nan maladi a. Kounye a, ou ta dwe gen kapasite pou w konnen, se swa aranje w, dezenstale youn nan madanm yo. Epi pou anti maji a ka enstale, pou l ka repouse maji a pou ou, pou w ka viv. Tande paske sinon ou ka mouri. Lòt moman w tande timoun nan devan kabann li pa konn si e priye l t ap priye w tande l mouri. Sèl li ki te nan kay la. E lè y ap bat pòt yo wè sant kòmanse bay anndan, yo wè se yon timoun, jèn timoun 20, 23 zan, mouri anndan. Maji a ap travay. Paske, jan w wè maji a ap travay la, anti maji a la. Men nou menm, sa k pase? Majorite moun dezenstale anti maji a. Kounye a maji a oblije fwape. Yo di ou ka wè l pa maladi, ou ka wè l pa yon seri de revelasyon, kochma w ap fè, epi ou ka wè l pa yon seri de rèv w ap fè, ou jan nou di a, yon seri de revelasyon, kochma, ou ka reve mò, ou kapab reve nan dòmi, ou ka wè chen mòde ou, tout sa, se sin maji a. Tout sa yo se sin maji a. An prensip, ou kapab wè moun ap kouri dèyè w, tout nannuit ou wè moun ap kouri dèyè w, mò ap kouri dèyè w, konsa tou li kapab vivan k ap kouri dèyè w, tou pou kenbe w, se maji a k ap mache. Tout sa yo kapab ladan l. Ou kab toujou santi, pa egzanp, ou ta toujou santi, ou ka rete konsa w santi w lou pou lapriyè. Non, ou lou pou lapriyè. Maji ap travay, paske w lou. Premye bagay, premye bagay, lòske maji ap travay sou lavi w, premye bagay li fè pou ou, li dezenstale, li jwe kwen pou l wè si la dezenstale anti maji a. Se premye bagay ougan yo fè lè y ap travay maji sou non w. Yo jwe kwen pou yo wè si ya dezenstale anti maji a, paske anti maji a la pou l devye maji a, pou l envèse maji a, pou l anile maji a, pou l absòbe sou maji a. Ougan yo konnen Labib di sa, Ezayi 43 vèsè 2, li di menm si w ap woule nan maji a, w ap danse nan maji a, li pa ka fè w anyen. Ezayi 43 vèsè 2, yo gentan konnen l. Enben sa k fè se premye bagay ougan an fè, li dezenstale anti maji a nan ou. Epi kounye a pou maji a ka rantre. Lè maji a rantre, ou tande ou kòmanse malad, doktè pa wè anyen, tout jounen ou ka doktè, w ap soufri, ou pa gen pwoblèm, bagay, yo vin fè ti priyè avè w, ti priyè tèt chat, anba l pa pati, tout sa yo, anti maji a dezenstale, kounye a ou bezwen retounen nan ou menm. Al gade anndan nan telefòn nan, dezenstale yon seri de fatra ki pa twò itil. Dezenstale yo pou anti maji a jwenn kote pou l chita. Pase li menm li p ap chita sou bagay sal yo. Fò dezenstale yon seri de bagay ki pa bon nan ou, epi li menm l ap enstale otomatik, epi konsa w ap wè, w al ka doktè, doktè pa wè anyen epi w geri o non de Jezi. Paske maladi a pa t pou doktè. Byen. Yo di, w ap vin lou nan priyè w, nou pale de tout sa, w ap vin lou nan priyè w, ou se yon moun k ap santi w gen gwo fatig, menm si w, bon si w vle w mèt ret kouche sou kabann nan nèt, ou leve jis a katrè aprè midi, w ap toujou lou, w ap toujou fatige, lespri w ap toujou boulvèse, tout sa yo se son de sin ki di ke ou gen bwas k ap fèt dèyè w. Se paske ou menm ou konnen w pa nan afè a moun, ou pa kwè si se yon bwas, se yon bwas. Demen si Dye vle n ap di w lè dyab rasyal fè l, kòman l ap ye, poukisa l fè l. Kòman l ap ye e poukisa l fè l. Vwala, w ap santi kò w lou, w ap santi ou lou, ni pou w lapriyè, ou ka leve nan dòmi, malgre w byen dòmi, ou toujou gen pwoblèm, ou byen dòmi epi w nwi, ou byen dòmi ou boulvèse, ou byen dòmi li pa itil ou anyen tankou w pa t janm konn dòmi nan vi w, sa vle di tout sa yo, li vin depwograme w. Se depwograme l ap wè se la depwograme w nan depwograme pou l mete do w atè. Answit yo di, e vwala, w ap toujou boulvèse nan lespri w, w ap toujou boulvèse, toutan lespri w boulvèse, pati sa a, pwoblèm vini avèk yon pati nan dosye sa a. Men, si yo te kòman, si l te kòmanse pa maji a, Lè sa a, ou menm fò w konnen kilè se pwoblèm ki pote l ba ou, kilè se maji a ki pote l ba ou. Sa a, m panse demen si Dye vle, petèt nou kapab eklèsi plis sou sa. Vwala, ou ka toujou rete konsa ou wè malgre a tout priyè a, epi w gon lespri pèrèz ki pran w. A tout priyè a wi. Bon si w bite w fèk sot sou lamontay. A tout priyè a, ou santi w gon lespri pèrèz ki pran w. Yon lespri pèrèz. A tout priyè a. Tout sa, se sin k ap pwouve w ke gen gwo bwas k ap fèt sou non w, k ap fèt sou do w, pou w kapab aranje w. E, wi, vwala, pafwa, ou kapab, ou santi w yon jan, ou santi lespri w boulvèse, ou lou, tout sa yo kapab montre w ke maji a ap bwase. E pafwa tou, ou kapab pafwa santi, pa egzanp, gen de sentom nan ou, nan kò w menm, ou kapab santi de sentom ki pote mesaj la ba ou menm. Sentom sa yo kounye a, kòman y ap vini? Kòman sentom sa yo ap vini? Pafwa gen moun nan ki konn rete konsa, li santi kò l ap pike l. Pandan, oubyen li santi kò l ap pike l, oubyen li santi ke kò l pike l yon jan. Lè m di kò l pike l yon jan, tankou moun nan gen dwa rete konsa, li santi yon kote pike l tchik nan kò l. Sa se travay maji ap travay. Jan l santi l pike l la, gen yon jan kò w konn ap pike w, pafwa e chalè a ki moute, petèt ou gen yon rad koton sou ou. Men gen yon jan kò ap pike w, non. Se yon mesaj ke w resevwa ki di, gen bwas k ap fèt sou non w, melanje a jan w wè lespri w ye a, jan w wè kò w toujou lou, menm si w leve a katrè apremidi w lou, ou pa leve ditou, ou fè yon jou kouche nèt, ou santi w lou, ou santi w boulvèse, maji a, li peze w. Poukisa? Pou l wè si l a dezenstale rès antimajik te ret anndan w la. Paske si l dezenstale l, l ap tou genyen batay la. Byen. Ou kapab genyen ankò, nou kapab di pèrèz la, ou kapab rete konsa a tout priyay pou sa tou gon lespri pèrèz ki kouvri w. Tout sa yo kapab vin anonse w ke ou gen maji k ap bwase sou lavi w. Ou kapab toujou gen de somèy san fen, de somèy san fen, de somèy san fon, san fen. Sa se youn nan estrateji pou ougan yo dezaktive lespri w. Sa se yon somèy san fen, se youn nan estrateji ke ougan yo itilize pou yo dezenstale oubyen dezaktive w, lespri w. Konsa tou, pou yo rive dezenstale tout bon vre anti-maji a lakay ou. E sa k fè, demen si Dye vle, nou pral pale de sa, e kòman pou anti-maji a rete aktive, kòman sètènman l ka rete aktive. E konsa tou, gen yon lòt fason, pa egzanp, ou ka rete konsa, nan sa w ap andire, pou wè pafwa, ou ka gen pwòp machin w ap woule, li leve kont ou. Machin w ap woule, wi. Li leve kont ou kategorikman. Maji a, li reflete ata sou pwòp machin w ap woule. Jan l ap pran pàn nan, jan sa ye pou ou avè l la, menm materyèl w ap fonksyone, leve kont ou. Yo di sa tou, se son de mesaj. Ou wè pa entèl la pi mal ke pa w la, kòman l ret byen pwòp, pa w la, se fè yo fè l menm, yo fè l menm, yo travay li menm. Nan sans sa a, ou menm ou bezwen gen anpil kapasite pou anti-maji a rete enstale, pou li kapab, yo di pou l anile oubyen envèse oubyen devye e absòbe sou maji a, pou l kapab sètènman fè maji a fè vrè l pou peyi san chapo. Vwala, nou di menm pwòp materyèl w ap fonksyone kapab leve kont ou, ikonpri machin ou kapab leve kont ou, ou ka gon dèlko w ap fonksyone l leve kont ou, tout sa yo, li leve kont ou, leve kont ou, jis li leve kont ou pou dezaktive w menm, depwograme w menm. Li depwograme w aprè li dezenstale anti-maji a nan ou. Konsa, ou vin rete w wè vid. Ou rete ou wè vid, si w pa rele sou kò w, si w pa jwenn dèzòm de Dye pou enpoze w lamen, pou priye avè w, pou ede w priye, pou ba w fòs nan konba a, nan batay la, kounye a pi devan, nou pral di w ki priyè, ki priyè ou kapab itilize lòske w nan jan de konba sa a. Ki tip de priyè? Èske w ka fè tout tip de priyè? Non. Se premye kòve nou fèk fè wè Dye pa reponn anpil priyè nou fè yo. Se premye kòve. Nan sa nou ye a, nou pa chèche konn sa k fè nou ladan l, ki rezon k fè nou ladan l, nou tonbe fè nenpòt priyè fou. Non. Gen priyè ou fè nan sa w ye a, nan konba w ap mennen an, Dye tou pa tande. Sèvitè kote w jwenn sa? Wi, m te anseye sou sa avan yè wi. Labib di lòske nou priye mal, Dye p ap fè ka de priyè a. Nou priye mal. Byen, mèsi, se te yon plezi. E aswè a, sonje nou te pale de, alò kèk sin oubyen kèk sentom ki kapab pwouve w ke mouvman w ladan l lan, li pa pou doktè, se maji, mouvman w ladan l lan, li mande anpil estrateji, li mande fason pou w kite, ou gade anti-maji a enstale pou w kapab met tèt ou deyò paske mouvman w ladan l lan, wi, w ap lapriyè. Kounye a, gen estrateji menm. Gen estrateji menm pou w mete tèt ou deyò lòske yo dezenstale anti-maji a nan ou. Gen estrateji oubyen teknik pou w mete tèt ou deyò. Tout sa yo bezwen konnen yo osi. Konsa, menm si ènmi an ta dezenstale anti-maji a pa yon erè ou fè, epi w ap tounen reyaktive l ankò, reyenstale l ankò malgre li pran anpil espas anndan w men w ap reyenstale l ankò mes chers amis. Byen, se te yon plezi pou nou te ansanm avè w jodi a. nan seyans de fòmasyon sa a, nou tou pase nan faz kesyon. Ou kapab poze kesyon zanmi ki sou gwoup WhatsApp yo e zanmi ki sou live yo kapab poze kesyon. Bondye beni nou. Se te yon plezi pou nou te ansanm jodi a. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv, ki t ap koute.